Aw, Jezi! Ay! Oh, papa. Mesye, jodi a fèt mennaj mwen. Jodi a fèt mennaj mwen. M pa gon goud, m pa ka achte kado pou li, bon, m pa ka ba l yon ti kòb pou l al nan makèt. Hein, sa m ta fè la? Ah, sa m ta fè la? Sèl vye laptop sa m genyen, sèl ladan, sèl li m genyen, se la avè l m fè ti travay mwen. Avè l m fè ti travay mwen, lè m ap fè rechèch, avè l m fè rechèch. Bon, sa m ta fè la? Sa m ta fè la? Bon, sa m ap fè? M pral rele l, m ap di l m ap fè l kado laptop la. Se telefòn nan ap sone, li pa pran apèl la non. Li genlè okipe. Ok. Alo? Wi, bebe, kòman w ye? Ou anfòm? Kòman w te leve kòman w leve maten an? Ou te byen dòmi? Bon, men m chita sou plas sa la, m chita sou plas sa la, vin jwenn mwen non. M gon bagay pou m pale avè w, vin jwenn mwen non. Fè jan, fè jan, fè jan, m ap tann ou kounye a. Rapid pou w vini. Enben oke, dakò. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Oke. Dakò. Men mwen, ou te rele m, ou di m ou bezwen m. Wi, m rele w la jis pou nou ka pale bagay. Ou konnen jodi a se fèt ou? Wi. Ou panse m t ap bliye? Bon, ou pa janm di m anyen, m panse w bliye. M pa bliye cheri. Ou konn kijan bagay yo ye. Bon, se lekòl m ye, m poko nan aktivite, m poko gen anyen. M ap reflechi, m wè m pa gen anyen pou m ba w pou fèt la non bebe. Èske w ap fache poutèt sa? Non, bon, si w se mennaj mwen, si w te konn ban mwen jodi a ou pa gen, m pa oblije fache pou sa. Ok, m panse w pa t fache. Non, m pa fache non. Ok. Fèmen je w konsa. Ouvè je w. Bebe, m achte sa pou ou pou anivèsè w. Jis m konnen ou nan inivèsite, w ap bezwen fè yon seri de rechèch. M achte l pou ou, m pa konn si l ap fè w plezi. Gade l pou ou. Waw, mèsi. Ok bebe. Ou renmen? Waw, li vrèman bèl wi, mèsi. Sa fè m pran koulè sa, m koulè sa se koulè prefere w, m pran l pou ou konsa. Waw, mèsi cheri, mèsi. M pa t menm panse ou t ap ban m yon bagay nan. Enben ok bebe, kòm ou te okipe, epi wa rele m, m ap pase lakay ou pita pou m konn kijan sa ye. Epi dakò, mèsi. Ok, anndan. Pase lakay ou pita. Enben ok, dakò, a pita. Dakò, mèsi. Dakò. Li ban m laptop, li panse m renmen l. M pa t menm atann li t ap ban m vye bagay sa non. M pral fè mennaj mwen kado, lè m gen bon mennaj mwen li ban m laptop. M al fè mennaj mwen kado, mennaj mwen pa menm gen laptop pou l itilize. Mawozo. Waw banm rele misye non paske laptop sa byen fèl byen la wi paske e mennaj mwen m paka pa bal anyen sitou jodia e fèt mwen fòm fèl yon sipriz banm rele. Alo cheri kibò w ye la m bezwen w wi map jwenn ou ebyen ok map rive sou ou kounya dakò babe map vini. Kèt mesye, manzè sot rele m la men, bon jodi a se fèt manzè bon ki reyaksyon mwen avèk manzè la? Mwen cho avèk manzè la mesye, kèt mesye, kèt, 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 ki reyaksyon mwen manzè bon jodi a e fèt li bon m pa gon goud nan mouda m la men, pou m achte kenn kado bay manzè la, pou m fè manzè kado la, kòman m pral fè kanpe devan manzè la? Kòman m pral fè kanpe devan manzè? Kèt, mesye, kèt, kèt, kèt. Ah, jan m ap kalkile bagay yo la, e blòdè m ye menn, rasta m ye, m ap jere manzè kanmenm. On pawòl. Pou m soti dwat devan manzè. M ap jere manzè. M ap jere manzè kanmenm, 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 kanmenm. Bonswa. Kòman w ye cheri? Jodi a e fèt ou menn, ou pa yon ti mwen konsa. Ah wi? Bon m pa wè w, ou kite fè mwen rive nan wè w. Ah cheri, ba yo, ba yo, pa yès pou mwen la menm non, kòm m pa konn kòman pou m te ka pa fè jere w la menm non. Oh, bon konnen se fèt mwen epi bagay pa yès, ou pat konnen jodi a se anivèsè m? Kèt mesye, m konnen se anivèsè w se vre men m fè tout aktivite menn pou m wè si m te kapab fè kè w kontan, m poko janm wè aktivite a la menm non. Ebyen kòm se fèt mwen e kòm se mwen kap chwazi ba ou, men sa m pote fè w kado. Oh! Se vre cheri? Wi. Jan m te bezwen yon laptop. Kèèt! Ban m yon akolad pou sa cheri. Kèt, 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 kèt. Bèl bagay wi cheri. Wi. Konnen madanm ou pat ka ba w yon vye bagay. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Yon lòt bagay ankò mon amour. Wè. Cheri anpil mèsi wi bebe. E fèt mwen, ou te ban mwen, se mwen k ba ou. Non, e le moman pa m nan rive kounye a e mwen k ap fè w, m ap oblije konsève pa m nan pou ou. Ou konprann, sa vle di lè fèt mwen rive kounye a, tout sa w te fè pou mwen le moman fèt ou mwen te sipoze fè l, m pa fè l, mwen m ap oblije sere kado a pou ou. Lè moman pa m nan. E konnen e mennaj ou m ye, nou pa gen danje. Ebyen m p ap ka rete non, konn se fèt mwen, m gen anpil bagay m pral fè, m ap deplase, n ap wè talè. Ebyen n ap wè ankò cheri. Dakò. Ebyen ok. Bon sa manzè panse li ye la menm hein bon ok m pa renmen fi a bon ok fèt li rive li te chwazi m te map panse bagay li te vle pou m bal kado menn men la rive banm yon kado bon gon patnè m ki rete bò kote m nan m pral tcheke misye pou m oblije brase laptop la pou m al nan pwogram ou konprann m oblije al brase misye laptop la la pou m al nan pwogram. Kèt mesye, pou konbyen kòb misye ka banm, ka banm pou laptop? Se yon bèl ti laptop menn. Bèl laptop wi. Fò m al brase l kanmenm. M deja al nan pwogram. Kèt, fò m al tcheke misye, fò m al tcheke misye. Waw! Kèt mesye, m gentan chanje laptop la. Mwen menm m renmen fi a se vre men a laptop la m konn fè ti afè, m konn fè rechèch mwen, m konn fè tout bagay. M pat sipoze ba li l. Bon malgre se mennaj mwen, m ba li l, m gentan ba li nèt Bondye ap fè m achte yon lòt. Kèt mesye, mesye al nan pwogram la men, yo men, sa ki gen la brother pam? Sa kap fèt men? La nèg poze men, nèg poze la men. Yo men, tcheko la men, yo brother pam men. Nan pwogram m bezwen ale la men, gon deal la men, ke m bezwen fèl. Gon ti fanm ke mwen ansanm avèk li la men, m pa renmen manzè non patnè pam. Ou pa renmen? Non men. Sak pase konsa konnya? M pa renmen manzè men, bon se fèt manzè. Ta gen pou m ta fè l kado, li fè m kado. Li fè w kado? Wi men. Konnya l fè w kado, konnya ou pral konsève kado sa? Konsève men, bon m pa renmen manzè m al konsève kado men. Sou bras ou pitan ye la? Sou bras m ye la brother pam. Ou pa janm pa sou bras men. Sou bras m ye la brother pam, paske m anvi al nan pwogram men, ou konn sa m di w men. Yeah men. Bèl bagay, bèl zouti.